Gen nan medam yo ki renmen ti dwèt yo. Donk, si men patnè w la pa pwòp, epi pandan n ap fè lanmou, epi gen dwèt, sa w tande a, w ap atrape enfeksyon vajinal paske men an pa pwòp. Mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Sandy PTR la. Nan videyo jodi a, nou ap pale de 4 fason ou kapab atrape enfeksyon vajinal oubyen 4 fason ou ka pote enfeksyon vajinal lakay ou. Donk, se si, se pa sèlman nou ka atrape l deyò, nan dlo, men nou menm tou nou ka pote enfeksyon vajinal lakay nou nan fason ke n ap sèvi, nan fason ke nou aji san rann nou kont. Nou ka bay tèt nou enfeksyon. Enben jodi a, si ou deja renmen sijè a, m ap mande w bay videyo a yon like. Epi m ap mande w abòne avèk chanèl la si w poko fè sa. Kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Ou pa renmen fòm figi m? Si w pa renmen fòm figi m, di m ou pa renmen fòm figi m, m konnen w renmen fòm figi m. Abòne avèk chanèl la, kite yon like, epi premye fason w kapab pote enfeksyon lakay ou, jan 90 pousan moun konnen sa, se nan fè sèks. Wi, se nan fè sèks. Si patnè w la gen enfeksyon, ou menm ou pa gen enfeksyon, donk nou sèvi san prezèvatif. Lè m di nou sèvi, nou fè sèks, nou fè bagay san prezèvatif, lè sa, se si w ap atrape enfeksyon vajinal. Oubyen, si patnè w la li menm, men l pa pwòp, jan nou konnen gen nan medam yo ki renmen ti dwèt yo, donk si men patnè w la pa pwòp, epi pandan n ap fè lanmou, epi gen dwèt, sa w tande a, w ap atrape enfeksyon vajinal paske men an pa pwòp. Men se pa sèl nan fè sèks ou ka atrape enfeksyon vajinal. Dezyèm fason ou ka atrape enfeksyon vajinal, se fason w ap fè twalèt ou. Donk, avan ou fè twalèt ou, ou ta sipoze konnen èske men w pwòp, èske resipyan w ap pran dlo pou fè twalèt ou a, èske l pwòp, èske dlo a pwòp. Donk, se pa lè ou gade nan konsa, ou gade men w pou wè l pwòp, paske nou deja konnen gen de mikwòb nou p ap ka wè yo avèk zye nou, se alèd de mikwoskòp nou kapab wè enfeksyon sa. Paske nou deja konnen parazit yo piti anpil, mikwòb yo piti anpil, donk nou pa ka wè yo avèk zye nou. Nou sipoze lave men an avèk savon, avèk dlo pwòp, e resipyan n ap pran pou nou pran dlo pou nou fè twalèt nou an, nou asire ke l pwòp. Dlo a tou n ap fè twalèt nou an, nou asire dlo a pwòp. Lè sa a, w ap konbat enfeksyon vajinal. E twazyèm fason ou kapab atrape enfeksyon vajinal, se nan kilòt w ap mete. Lè m di nan kilòt w ap mete, fason w ap lave kilòt lan, fason w ap tann kilòt la, fason ou mete kilòt la lè w fin lave l, sa ka pèmèt ou atrape enfeksyon vajinal, ok. Lè w ap lave kilòt la, ou pa ta sipoze lave kilòt la nan pami lòt rad. Pantalon, mayo, tout kalite rad, ou sipoze lave kilòt la kilòt. W ap lave kilòt, ou lave kilòt, san melanje avèk lòt rad. Fason ou tann kilòt la, ou sipoze tann kilòt la nan solèy e landwat. Ou pa dwe vire kilòt la lanvè pou tann li, e kote w ap tann li an, jan m di an, ou dwe asire w solèy rive la pou l sèch avèk solèy. E kote w ap mete kilòt la apre ou fin lave l lè pou pran pou mete, swa nan yon tiwa oubyen nan yon valiz, m pa konnen kote w ap mete l la, ou dwe asire ke kote w ap mete kilòt la, li pwòp. Lè sa a, w ap kouri dèyè enfeksyon vajinal. E katriyèm fason ou ka atrape enfeksyon vajinal, se nan fason w ap siye anis ou, w ap siye dèyè w. Donk, si ou gen abitid siye dèyè, vini devan, pran devan pou al dèyè, se si w ap kouri dèyè enfeksyon vajinal. E si ou gen abitid siye dèyè w, soti dèyè pou vini devan, se si ke w ap atrape enfeksyon vajinal. Medam, siye dèyè yo devan pou ale dèyè. Lè sa a, m panse ke se meyè fason ou kapab kouri dèyè enfeksyon. M panse ke se 4 fason sa yo m te pote pou ou jodi a. Si ou ta renmen konnen plis fason ou kapab atrape enfeksyon, kite sa nan yon kòmantè pou nou. Epi bay videyo a yon like, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Epi yonn nan fason ou kapab ede chanèl la, se lè ou pataje videyo a. Pa bliye non, pataje videyo a pou yon lòt moun. Si ou te gentan konnen, pa gen pwoblèm, pataje videyo a yon lòt moun ki pa t konnen ap. ap vin konnen 4 fason sa yo epi lè sa n ap kouri dèyè enfeksyon. N ap kouri dèyè enfeksyon, n ap kenbe bouboun yo pwòp. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye!.